Ou sonje lè peyi a te lòk pou kesyon gaz? Bagay boule, bagay kraze, paske tou senpleman Jovenel te vle ogmante pri gaz la. Men se devan nèg opozisyon yo ki te fè tout sa Ariel di l pral ogmante pri gaz la. Ils n'ont pas pipé mot. Ils n'ont pipé mot, ils n'ont rien dit. Parce que tout simplement, c'est la tranche de gâteau qui les intéresse. Or, permettez-moi de vous dire, je m'oppose, le docteur Schiller Louidor, à toute augmentation du prix du carburant. Pour la simple et bonne raison. Gouvènman di ke li fè defisi lè l ap sibvansyone kabiran. Men kòb li sibvansyone kabiran, fò sosyete a konnen, se kòb ki nan bidjè nasyonal la ke nèg yo pa t itilize oubyen te mal itilize. Pa egzanp, lajan ki te la pou les interventions, les hautes interventions, yo te di, ki nou pa janm wè hautes interventions sa yo, lajan pou primati gate, lajan pou laprezidans gate, lajan sa yo, nèg yo oblije sibvansyone gaz la. Il y a ceux-là qui disent ke gaz la vann 60, 80 dola nan lòt peyi. E yo pa sibvansyone Ozetazini. Il y a cette remarque. Ozetazini, yo pa sibvansyone gaz la paske yo sibvansyone lòt bagay pou pèp la. Pa egzanp, moun ki pa ka manje, yo ba yo food stamps. Gen moun ki p ap travay, yo ba yo kòb pou yo peye kay, yo ba yo kòb pou yo manje, yo ede yo nan lòt sans. Ki èd popilasyon ayisyèn nan jwenn? Sèl ti sibvansyon gaz la. Sa vle di, le docteur Schiller Louidor s'oppose, s'oppose à toute augmentation du prix du carburant. Parce que c'est la seule subvention ke yo fè pèp la kado. Et n'oubliez pas que c'est un produit transversal. Lè w pral ogmante l, tout bagay pral monte nan kò pèp la ki deja pa ka manje, pa ka bwè, pa ka peye transpò piblik. Je m'oppose e m ap bat, m ap goumen de toutes mes forces pou gaz la pa ogmante. E se sa k fè y ap fè tout sa yo, tout manèv sa yo, se pou yo ogmante gaz la, menm nan kò pèp la. Men, ou konn sa k fè m mal? Y ap fè l devan de nèg ki te fè manifestasyon, ki te goumen kont Jovenel pou gaz la pa ogmante. So pour conclure, pour vous dire, pwoblèm anpil moun nan opozisyon an pa t sistèm, se te Jovenel. Se te ôte-toi pour que je m'y mette. Jovenel pa la, tout estrikti Leta Jovenel la rete, men yo pa gen pwoblèm. J'ai du mal à entendre un membre influent de l'opposition qui eut à dire, nou p ap kite Martelly pran tout bagay yo, fò yo pataje yo avè nou. Sa vle di, ou konprann dans quelle bêtise nous nous sommes fourrés. Pou kounye a opozisyon ki fè 10 ans, ki fè 5 ap goumen, l al konpoze a Michel Martelly pou pataj gato o detriman pèp la. L al konpoze avèk ekip Jovenel yo pou pataj gato o detriman pèp la. C'est un gouvernement de la honte. E nèg ki mennen peyi a nan gouvernement de la honte sa yo, ils doivent payer les frais. E kisa popilasyon yo dwe fè devan sitiyasyon sa? Très bien, très bonne question, je m'y attendais, parce que je sais avec quel journaliste j'ai affaire. Très bonne question. Pèp la dwe mobilize. Pèp la dwe pase tren mobilizasyon sou tout nèg ki trayi batay la. Ou bezwen bon enfo? Pasyon Enfo Plis p ap fè w defo. Politik, kilti, sosyal, entèvyou, e menm divètisman, tout nan Pasyon Enfo Plis.